Jodi a nou vin fè yon ti bout videyo pou n pale de atis Blondedy Ferdinand yon lòt fwa ankò. E avan nou antre nan videyo a, n ap di bonjou, bonjou ansanm avèk ou menm ki pral gade videyo sa a, e bonswa osi tou ansanm avèk ou menm. E ou menm ki poko abòne a chanèl la, n ap mande w fè sa. Ou menm ki fè pati chanèl la, mèsi, mèsi, nou apresye sa. E pataje videyo lè l rive sou ou. Sonje slogan Dadou a, se kite souri sou lèv ou, nenpòt sa k rive nan lavi w, kite souri sou lèv ou. Nou vin pale espesyalman avèk fanm ki pran plezi pou atis Blondedy relasyon l kraze ansanm avèk mari l ki se mesye Yves. M ap mande nou kisa nou jwenn ladann, kisa nou rapòte ladann, ki foli nou genyen. Nou menm fanm nou ye ankò pou nou kanpe pou relasyon yon moun kraze. Èske mari l pral chwazi yonn nan nou menm? Non. Pou ki rezon? Nou rekonèt Blondedy pa ravè, pa travè, eskize mwen, pa travè rezo sosyo, nou wè l. Lontan nou te konn wè l nan televizyon boul nan do, nwa e blan, lè l t ap jwe Mon Vi Ayiti. Men kounye a nou jwenn li sou gwo ekran tout kote nèt. Li se yon atis ayisyèn, se pou nou ramase l tankou zantray nou, tankou pitit nou. Se pou nou apresye travay l ap fè, l ap evolye. E kote li fè 12 an nan peyi a, li pa t gen papye, kounye a l gen papye, kisa l al fè? L al bay biznis ann Ayiti. Li anplwaye anpil moun nan biznis, malgre n ap bòykote biznis li, n ap fè tout sa nou gen pou n fè, nou malonèt, nou mechan, nou kriminèl, nou pa vle moun avanse. Nou gen anpil nan nou menm ki te vin nan peyi a rezidan jiskaske nou sitizen, travay l ap fè, nou pa janm rive fè yo ann Ayiti. Jounen jodi a, li echape de twa jèn fi ki ta pral kouche avèk yon dyaspora k vin Ayiti vin ba yo sida, oubyen yon vye granmoun k ap tranble, ki tou ap pipi sou li, ki avè daypè, ki mete va, ki pran Viagra, Viagra pou al pran yon jèn fanm Ayiti, li echape yo. Gen jèn fi ki ta pral kouche ansanm avèk yon lepè poutèt yon bwat telefòn, li echape yo, l ba yo biznis pou yo fè. Poukisa nou rayi fi a? Pouki nou pran plezi, nou bezwen pou maryaj li kraze? Mwen di non o non de Jezi, maryaj dam nan pap kraze. Maryaj atis Blondedy Ferdinand pap kraze. Nou twò soumoun. Èske nou konn sa k rele maryaj? Si yo ta poze nou kesyon de maryaj, èske nou prè pou n reponn? Non. Nou se yon bann valpa voryen ki te jwenn manman nou kòm prètaponn, ki t ap mache kale ponn, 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 ponn pou yon bann pil nèg. Nou pa gen afeksyon papa. Nou pa gen amou papa. Se sa fè nou soumoun konsa, nou bezwen maryaj fi a kraze. Se pa li menm ki fè nou pa kenbe yon gason. Gen yon pòsyon ladan yo k ap pale. Ki fè nou gen yon nèg k ap dòmi dèyè do nou paske nou nès. Nou nès, n ap travay maten, midi e swa bay gason lajan. Ki fè nou gen yon nèg k ap dòmi dèyè do nou. Gen yon lòt pòsyon se bòkò ki fè maji mare yon nèg ba nou. Gen nan nou menm se mari moun nou vòlè. N ap peye nèg yo, n ap abiye yo ki fè nou gen yon nèg ap dòmi dèyè do nou ki ap rele nou cheri. Lòt pòsyon an menm se paske nou gen rezidans, gason kounye a anpil ladan yo se visye yo ye. Poutèt moso rezidans, yo pran nou, nou desann al Ayiti al kidnape jèn timoun moun yo, timoun nou ka fè grann yo. Nou desann al Ayiti, al pran yo, ki fè nou ka di nou gen yon nèg k ap dòmi dèyè do nou. Anpil nan nou menm, si gason kounye a te reflechi menm jan avèk gason lontan, te respekte tèt yo menm jan avèk lontan, e pa t visye yo, e k ap mache avèk kiyè nan pòch yo, lè w ofri yo manje, yo te gentan rale kiyè, yo di w pa bezwen pran kiyè, ou gen kiyè. Nou pa t ap jwenn gason. Devan pòt manman nou, nou t ap chita pou nou t al pouse poul, pou nou t ap di chi poul nan mayi, nan diri, nan pitimi. Bann soumoun, bann ti pinèz, bann ti krikèt. Kite dam nan viv ansanm avèk mari l. Anpil nan nou menm, nou pa janm gon tonèl maryaj moute devan pòt nou. Sof ke tonèl lamò, paske Lamò pa ka fè towo ansanm avèk lamò, lamò pase tout kote nèt, lamò revyen tout moun ki fè w gen tonèl lamò devan pòt ou, men w pa gon tonèl maryaj, ou pa konn maryaj moun, nou twò cho, nou twò sou moun, lè nou wè de moun ap viv, nou pa konn vi moun yo. Nou pa manman, nou pa sè, nou pa frè, nou pa nan anndan relasyon moun yo. Se pa pou n ap pede voye moute pou nou kontan. Lè maryaj la kraze, èske mari l ap vin pran nou? Mari atis la ap vin pran nou? Non! Nou se yon bann avadra k ap kouri sou Facebook la. Nou se yon bann pinèz ki kache nan kwen. Kon yo fè sa, yo limen limyè, nou tout pran gaye kouri. Se yon bann zobop nou ye. Yon bann ti krikèt nou ye. Se gaz pou yo ba nou, lwil idayi pou yo ba nou. Pou nou kite soumoun. Nou pa ka di m nou se fanm. Pou nou kontan, pou nou rejwi nan maryaj moun k ap kraze. Sa se foli soumoun, sa se foli frekan nou gen, nou pa respekte moun. Si n te respekte moun, nou t ap di non, atis la se yon fi l ye. Se priye pou n priye pou li, pito, pou l gen 2 bèl pitit sa ansanm avèk mari li, pou n ta vle pou yo kraze. Non! Si n te konn konsekans papa, papa nou te konn ba nou valè, nou te konn jwenn love nan men papa nou. Papa nou te konn pran nou, mete chita sou pye l pou l pale avèk nou, pase men nan tèt nou, pase men nan kou nou, pou ap ba nou manje, pou l ap ancheri nou, ki te konn mete nou nan kivèt dlo, oubyen nan tòb kounya pou yo benyen nou, ki te konn chanje daypè sou nou. Nou te gen lanmou sa yo. Nou pa t ap cho pou relasyon atis la avè mari l kraze. Bann soumoun, bann ravèt, bann avadra, bann ranvwa, bann poul kafou. Nou frekan twòp. 2021 sa a, se chache biznis ou fè. Ou menm jenn fanm, al chache yon okipasyon bay tèt ou, al chache travay, al chache lekòl, al chache yon bagay, chache yon bagay pou mete nan men ou. Se pa chita ap kouri sou entènèt la, nou leve, zye nou poko lave, moute sou entènèt la, vin di moun betiz, vin joure maten, midi e swa, ap jape tankou se gwo dòg, oubyen peti dòg k ap jape, hap, hap, hap. Mwen met tèt nou yon kote. Li pa fè sans, nou pa ka pran plezi nan relasyon moun pou l kraze. Pou ki? Ki avantaj nou genyen? Kisa y ap ofri ansanm avèk nou menm? Kisa nou ap jwenn ladan l? Nou jis rayi yon moun san nou pa ka pote rezon an nou rayi l. Li pa vwazinaj nou, li pa fanmi nou, li pa ras nou, li pa manje pitit nou, li pa vòlè afè nou, nou rayi l. Pou ki? Poutèt talan l. Yeah, e poutèt talan l nou rayi l. Bondye k ba l talan l, kite l konsa. E menm si l ta mouri gen yon pitit li k ap ranplase l. E Bondye p ap ba nou pèmisyon tou pou nou ta touye l, pou nou fè sa nou vle ansanm avè l, bann mechan, bann kriminèl. Antouka, si w renmen videyo m nan, pa kenbe l. Malè a ou menm ki kenbe videyo sa pou. Si w kenbe videyo sa ou pa pataje l, konnen w se yon egri de maryaj atis Blondedy a tou. Bye.